estidyo a, li menm tou, li resevwa bal. E gon lòt dam nan estidyo. Gon lòt jèn dam ankò la, yo di m ki fini inivèsite li la. Wi. Non, men sa, e pa nan menm, e pa nan menm kad, non, non, e pa nan menm kad bagay la. Nèg antre nan estidyo l la pandan, se pandan l ap sot nan estidyo an. Non, non, nan estidyo a menm. Li anndan estidyo an. Se zòn Dèlma 91. Wi, m ap pral li tèks lan toutalè, paske bon, wi. Sa yo, mezanmi, yo revòltan, revòltan. Se Joanne Laguerre, li gen 29 an. Joanne Laguerre. Li ap etidye nan Inivèsite Notre Dame d'Haïti. E m pa gen. Li fini etid li, li fini etid li, li byen fòme. Non, li nan inivèsite a toujou. Epi li di ke l ap travay ak tèt li. E li ouvri biznis li. Selon yon atik, w ap gade dam nan k ap benyen nan san li. Robertson Alphonse, li gen yon antrepriz ki rele Promed. Donk, yo rele l, li desann, li te aletaj, li desann al kote moun ki rele l la, e lè l rive, yo ba li 2 bal. Donk, sa pase pandan wikenn nan, se te vandredi nan maten. E nan menm atik sa Robertson ekri an, li raple, wi, wi, li raple tou ke genyen mèkredi 23 septanm, Evens Morancy, ansyen komisè polis e responsab yon konpayi sekirite ki li menm mouri anba gwo zam otomatik, se nan machin li. Sa pase nan ri J. Romain, Dèlma 33. Li resevwa bal nan tèt, yo resevwa bal nan ponyèt egalman. Ansyen polisye a? Wi, ansyen polisye a. Li te gen yon konpayi sekirite. Li te gen yon konpayi sekirite. Donk, se zam gwo kalib, Galil M14, ki yo jwenn, yo rekipere sou sèn krim nan, se sa. Ki te nan machin misye oubyen? Non, non, se a zam sa yo tire sou li. Ah, yo pa jwenn zam yo, yo jwenn dwouy yo. Wi, yo jwenn dwouy yo, se pa zam nan. Non, yo jwenn dwouy yo. Yo jwenn dwouy yo nan machin li. E wi, se sa. E nan menm atik sa, Robertson li pale de anlèvman ki fèt nan zòn metwopolitèn nan. Ah wi, anpil nèg, anpil nèg. N ap pral gen pou n pale avèk Georges Valens ki ansanm avèk nou. Anpil nèg mare tankou poul, wi, nan pye tab la, nan moman n ap pale la. Anpil kidnaping. Wi, anpil kidnaping. Moun ou pa ta panse. M gen de fanmi m pale avè yo la. Donk, DG Rameau, m konnen w nan sitiyasyon konplike. Men, vrè frè, donk, périsse la colonie, demeure un principe. Donk, kounye a, se leve pye nou la, paske anpil nèg mare nan kòd la, wi. Anpil nèg kidnape, wi. Anpil nèg ak fanm kidnape, wi. Ah wi, sitou wikenn sa a. Wikenn gason pa kanpe. Wikenn gason pa kanpe. Menm yon ti ji m al bwè kote sa a la. Hein? Bondye fè dam nan fè l lonje l pou mwen. Lonje l pou mwen. Menm m desann pa desann. M te pase wè yo nan pwent lòt bò a la, ou konnen. Yo gen yon ti bagay yo fè ki vrèman bon. Donk, yon ti gratine lazay. M al pran yon ti lazay la. M bay yon klaksòn anba ponp lan. Paske, ou rive nan moman kounye a, fò nèg pa kòkòtò non. Depi w bout fè w chire. Depi w bout fè w chire. Paske moun k ap pote l la konnen bon, bap la gen yon 50 dola nan men l. Se Ayisyen. Mwen m te ka ba l ameriken tou. Paske m wè bagay la ap vide la. Talè la yon nèg ka vide bagay sou moun. Ou ka plis anvi bay ameriken ke bay. E menm gen gwo defisi nan wèl mwen la tou, mesye. Fò m di nou sa. M sot pran yon kou la, bagay terib. Bagay yo k desann nan la kraze, kraze feeling yon nèg. Rèd rèd, paske nou te gentan achte l avèk pri monte. Monchè, e dam nan di mwen, èske vini pou m verifye sa m ap pran. Monchè, parèt mwen de rasta k ap bwè byè anndan. Depi m fin wè rasta yo. Epi moun y al nonmen non m ankò. Rezo sosyo a tiye m nèt. Rezo sosyo a tiye m. Lontan m konn annik pase yon kote m layite kò m pou yon bagay, men kounya, tout timoun annik gade m ba w. Yo di, ah, men. Donk, kounya, jan m wè bagay la, m oblije ret nan machin nan, m fè pote l mwen, lè l prale, m met yon bagay nan men li. Kounya, vini m vini ankò. M ap annik fè l yon jès, m ap di l kisa, epi kounye a fò nèg pridan. Fò nèg pa lage kò. Wi, fò moun yo pa konprann ke se paske n san kè ki fè n ap fè ti blag de tanzantan, paske jan peyi sa la, donk moun pa ka rete twò strese. Sinon, w ap fè kè, w ap fè tansyon, w ap fè tout kalite maladi. Donk, yo pa di m Latina gen deblozay nan Latina. Kot Mackenson? Mackenson pa t la? Oh wi, sa pase wikenn nan ankò. Donk wikenn nan pa t bon ditou. Gen moun ki blese, on moun blese, paske yo te pale de plizyè moun mouri, blese, men responsab diskotèk la, yo di ke pa gen tou sa, e se yon anplwaye ki blese, e sa rive lè espas yo fè pou VIP yo, a letaj, donk te gen anpil moun pandan bal sa, e yo di te gen anpil blokis, enposib wi, anpil blokis pandan bal sa sou wout Frè la, kote klèb la ye a. Donk moun yo, yo monte plis ke moun ki abitye okipe espas pou VIP a, epi espas la vin pa ka kenbe epi l efondre, epi l efondre. E Mèt André Michel genlè. Laperèz la rete lakay moun yo. Gon lòt dram ankò. Wi, non, se bandi ak zam, dimanch lan. Wi, ki yo pa rive idantifye, ki touye menm ayè. dimanch lan Judson Nonsan ki gen 24 lane nan zòn Mèje. Ensidan sa a rive aprè bandi ak zam te fin vòlè yon motosiklèt nan zòn Lafito. Plizyè chofè taksi moto te pouswiv bandi yo ki te tire plizyè katouch epi touye Judson Nonsan, alòske Richard Romelus aka Bien-Aimé ensi koni sòti blese, daprè sa yon sous bò kote Lapolis Nasyonal Dayiti fè n konnen. Non, Gresye menm jwèt la anmè, jwèt la mangonmen, ni nan nivo kidnaping, jwèt la mangonmen nèt, vin jwenn lapolis Gresye a ki l ap batay avèk zong li, men malerezman, dosye yo lou devan l, e sitou kounye a nan tè Makòm nan, gon gwoup gang, yo di ki gen de konotasyon avèk Bisantenè, ki al fè yon sikisal, si w vle, nan Makòm nan. Dènyèman, dènyè tantativ yo fè, se yon kamyon siman ou diri yo t ap eseye rantre. E donk, yo tire ak lapolis. Tire seryezman ak lapolis. Donk, lapolis Gresye gen nan men ni. Pandan ke m ap bat bravo pou yo, bravo pou lapolis Gresye ki stope yon kamyon vyann bèf peyizan yo. Kounye a peyizan yo pwobableman ka rale yon souf depi lè m te fin pale la a. Donk, y ap fouye kamyon yo chak maten. Kounye a, si yon kamyon vyann konnen se Gresye w ap pase granm maten pou al pot nan makèt, pou al pote bay mesye entèl, ou chire, ou chire. M te fin foure bouch nan koze a. Donk, lapè, lapè kounye a. Donk, nèg yo tire avèk polisye yo rèd wi. Men wi, kamyon an plen vyann ki fin kòche, vyann bèf peyizan yo. Lè polisye fin, nèg yo tire ak polisye yo. Fè prè de 15 a 20 minit ap tire gwo kout zam avèk polisye yo. Donk, d'où la nécessité pou yo ta ranfòse kapasite komisarya Gresye an. E non sèlman an veyikil, fòk yo ta bay mesye yo mwayen nan men yo, paske kamyon yo, vyann yo sot pran pou peyizan yo nan diferant seksyon kominal nan Leyogàn, se Gresye y ap pase avèk yo. Donk, Gresye mande yon bon kout men, piske l gen gwo defi pou l relve la. Non sèlman nèg k ap vòlè bèf peyizan yo, epi gang sa ki vin fòme tèt li la bò Makòm nan, sikisal sa k pa manje anyen k frèt, e yo kidnape plizyè moun deja, e yo fè tantativ kounye a, menm sa yo te konn fè dan le tan, se li kounye a y ap fè pou rantre machin, kamyon manje, pou yo rantre anndan Makòm nan avèk li. Donk Gresye gen nan men l, pou Gresye kapab reponn, nou konnen misye nan lapolis la, nan lame a, se un homme, une mission et des moyens. Donk si yo pa gen mwayen nan men yo, yo pa gen anyen y ap kapab fè. Donk te gen yon sitiyasyon konsa tou k t ap devlope nan yon zòn tou pre Jakmèl, nou espere genyen entèvansyon ki fèt pou stope pratik sa ki te gen tandans a etann li sou yon pakèt lòt lokalite kote yo fè elvaj bèf. Avan nou vini nan rapò ankèt biwo zafè kriminèl DCPJ an voye bay pakè a, nou te di nou pral gade yon ti kras sitiyasyon Bèlè lan. Se vre, zam sispann tire. Alò, n a pral gade l, paske kanmenm, bon, si gon yon kalm relatif ki retounen, donk nou t ap pale pandan tout semèn nan kòman sitiyasyon an ye, byenke sitiyasyon an poko rezoud definitivman akoz wout yo ki toujou pa aksesib, moun yo, yo toujou bare wout yo de pè ke kapab genyen de nouvo atak ki fèt. Donk, pou moun ki pa gen anyen y ap regle, epav se sou Facebook la sèlman yo manje, yo bwè, yo dòmi. Lè m fin frennen kesyon afè vòlò bèf peyizan an, kounye a solisyon kòmanse pote, pa vre? Peyizan an kontan, peyizan an dakò, peyizan an renmen Bob C. Men e vòlò sa yo. Gwo nèg makèt k ap fè nèg al vòlò vyann bèf peyizan pot ba yo a. Lè l moute sou entènèt la y ap pwoteje m. Lè l moute sou Facebook y ap pwoteje m. Nèg ak zam sa yo ki te anndan machin nan ki sot vòlò vyann sa k pral fè kòb la. E sa vle di lè yo sou Facebook la yo pran yon prèt non yo kache y ap pwoteje m. Alò lè m wè yon moun e sou Facebook ou chita w ap fè vi w, m wè e tentennad w ap fè. E tentennad w ap fè. Ann ale. Ou fini, Goulian? Yeah. Wi, bon, alò nou t ap gade sitiyasyon Bèlè lan, nou di se vre, zam sispann chante, men laperèz la rete lakay abitan yo. Anpil nan moun nou sonje ki te kouri kite kay yo pandan dènye zak vyolans yo, yo toujou poko retounen lakay yo. Moun sa yo, yo pito ap tann yon garanti, yon garanti fèm bò kote otorite yo ki pa ta manifeste jiskaprezan okenn volonte pou stope vyolans k ap devlope nan zòn sa kote lavi an toujou pa reprann puiske lekòl pa fonksyone, machin pa prèske frekante zòn sa akoz barikad yo ki toujou plase sou wout ki debouche sou katye sa ladan l. Moun yo kontinye ap dòmi yon je fèmen, yon je louvri e akoz sitiyasyon sa menm anpil machin ki te konn pase nan zòn nan Dèlma 2, san fil, yo blije kwè li l ap pase Dèlma 18, Dèlma 24, zòn Nazon, sa ki kreye gwo blokis nan zòn nan prensipalman nan lè de pwent yo. Men meri Pòtoprens li pa ekate posiblite pou fasilite retire barikad yo pou pèmèt sikilasyon reprann, men yo toujou ap tann aske popilasyon mande sa. Donk se sitiyasyon pou Bèlè, wi nou di. Èske se yon kalm ki retounen? Nou pa konnen, men pa rapò a sitiyasyon nou te viv semèn ki sot pase a, donk zam yo sispann chante pou koulye a, men lavi toujou pa reprann nan Bèlè. Biwo zafè kriminèl zanmi oditè nan dcpj, atravè rapò ankèt yo voye bay yo pakè Pòtoprens 16 septanm 2020 an, site non Modlè Senego, alyas Abidi, Makender Fils-Aimé, Dines Vilpique, alyas Dja, Mackenson Charles, alyas Cobra, Gerson Laurent, alyas Ti Luc ou Louko, Richelin Augustin, Diony Toussaint ak akolit li yo ki ta mete ansanm pou sasinen sitwayen Monferrier Dorval, batonye lòd avoka Pòtoprens yo. Ankèt sila pèmèt yo wè Richelin Augustin ak Johnny Toussaint te twouve yo nan menm andwa ak viktim nan, swa nan menm kay kote bandi yo asasinen mèt Monferrier Dorval la. Sa ki pouse anketè yo kwè se 2 mesye sa yo ki ta egzekite pwofesè Monferrier Dorval. Kanta Gerson Laurent, li te twouve l nan zòn nan egalman nan moman asasina mèt Dorval la, 28 out pase a. Pou kwè l ye la, anketè yo ap bouske kou chen fou yon fason pou idantifye, entèpele epi transfere devan lajistis tout lòt moun ki enplike nan zak sasinay la. Deja, lapolis transfere bay lajistis Modlè Senego, Mackenson Fils-Aimé, Valery Dor ak Dunes Vilpique alyas Dia. Biwo zafè kriminèl la sijere otorite lajistis yo nan peyi Dayiti lanse manda rale mennen vini rapido presto dèyè Mackenson Charles alyas Cobra, Gerson Laurent alyas Ti Luc ou Louko, Richelin Augustin alyas Johnny Toussaint pou evantyèl enplikasyon prezime yo nan zak sasinay sou mèt Monferrier Dorval lan. Se telefòn mèt Dorval la ki pèmèt yo retrase prezime kriminèl yo. Dcpj te lokalize telefòn mèt Dorval la nan zòn Juvena nan Petyonvil, menm sware krim nan, epi samdi 29 out, yon ti tan aprè asasina a. Daprè relve telefonik yo, anketè dcpj yo jwenn enfòmasyon tankou asasen yo te rive chanje sim sou bwat telefòn viktim nan. Relve sa yo pèmèt yo retrase yon fanm nan yon stidyo bote nan Juvena, komin Petyonvil, jiska premye septanm. Anketè yo aprann samdi 29 out, 24 è aprè asasina mèt Monferrier Dorval la, endividi te louvri kout zam nan salon bote sa. Epi touye yon jenn gason ki rele Alex Antoine alyas Ti Rasta, kote dam sa ki te nan stidyo a sòti blese nan atak sa. Toujou daprè rezilta ankèt dcpj yo, youn nan moun ki arete nan kad ankèt sa ki rele Makender Fils-Aimé, li revele bay anketè yo li se yon ansyen chaje misyon ministè enteryè, li te gen souvan konn itilize sim 47 27 47 47, a nimewo lanmò wi, nimewo kadav nèt wi, 47 74. Ou pa janm fè yon ti jwe menm, ou pa janm fè yon kout tèt. Non, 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 non. Li kòmanse pa lanmò, li fini pa lanmò nèt. 47. 47 27, 47 47. Epi wè nimewo tèt chaje wi. Yon nimewo espesyal sa. Yo te mete nan bwat telefòn mèt Monferrier Dorval lan aprè yo te fin sasinen l. Makender Fils-Aimé ki jwenn arestasyon li pa founi okenn enfòmasyon sou asasina mèt Monferrier Dorval lan. Daprè anketè dcpj yo, yo rive mete anba kòd Dunes Vilpique alyas Dia, ki se pwopriyetè yon bòlèt ki prezante kòm yon moun ki gen anpil enfliyans nan peyi a e patikilyèman nan komin Petyonvil. Li se patwon Makender Fils-Aimé. Pandan anketè yo t ap poze l kesyon, li fè konnen li gen 2 badj, youn kòm chaje misyon nan Palè Nasyonal, lòt la nan Ministè Enteryè. Li souvan itilize dokiman sa yo, badj yo byen antandi, sèlman pou fasilite l pase nan moman lapolis ap fè fouy. Sinon, nèg sa yo konn ap fè bri nan zòrèy moun tou dèfwa. Ou konn tande yon sirèn lè w lage kò w nan tou pou bay pase, poutan se malfredeng k ap pase. Dinel Vilpique fè konnen li menm, li pa t nan zòn Pèleren 5 nan moman asasina batonye lòd avoka Pòtoprens yo. Yon lòt kote, anketè bak yo fè konnen Vilpique ak Fils-Aimé gen men yo tranpe jouk nan kou nan divès zak kriminèl ki fèt nan zòn Juvena. tankou asasina Jean Daniel Eusèbe ak tantativ asasina sou Robert Alexandre 18 jiyè 2018 nan Mono, nan zòn, toujou nan zòn Jivena. Monovil, zòn Jivena. On kote yo rele Monovil. Pou kounya, poko gen okenn enfòmasyon ki disponib sou mobil sasinay batonye a, donk pou ta rive sou otè entèlektyèl la, ou konprann? Toutfwa, anketè BAC yo fè konnen Mèt Wilguy Bosia deklare Mèt Dorval t ap sibi menas aprè entèvansyon l sou radyo Majik 9, menm jounen vandredi 28 out 2020 an, anvan bandi yo te sasinen l. Nèg yo ap vin ban m presyon, yo di mwen pa dwe pale konsa. Enben, si yo kapab, y a vin touye m, m nan kabinè m. Se sa Mèt Dorval te deklare bay kolaboratè li, Mèt Bosia. Selon enfòmasyon yo, komisè gouvènman an deja transfere dosye a nan kabinè denstriksyon. Dwayen tribinal sivil Pòtoprens lan konfye dosye a bay jij enstriktè sa a, Renord Regis, daprè sa jounal Le Nouvelliste li menm li rapòte. Donk, dosye rapò sa a, donk, li bay anpil tèt chaje. Gwo, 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 gwo koze. E men gen moun ki bwè dlo bouch yo deja, gen moun ki gentan mouri, Ti Rasta. Ti Rasta fè vwèl, Ti Rasta fè vwèl nan estidyo a, e menm dam nan nan estidyo a.